m ap sonje w wi. Lè w ale la m ap. Oh, oh. Kot ti kokorat, timoun lari. Medam, kanpe la, medam, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa k gen la? Oh, Sa k gen la? M bouke. Kounya, sa Isabelle te panse? Li panse l ta pral pati. M leve sou menm katye avè l. Depi tou piti m leve avèk Isabelle. An panse l ta pral Biden kite m. Fin avè l jodi a. Epi ankò, ti grimas ki rele Paypo a ansanm avèk Palèmo a, m tou fin a sa yo tou. Yo p ap janm wè m ankò pou yo ban m desepsyon. O, o, kiyè diri, gen 45 grenn, 42 grenn. O, o, fin avè yo plat. M reve m ap pale avè w. Sa w bezwen ankò? Bon, men sa m bezwen an. Kiyès ki paran w menm? M pa konnen. Kòman w pa konnen an menm? M pa konnen. M ap pale avè l men li ap vin di m pa. Yo men pa dechonnen. Kiyès ki paran w menm? Poukisa? M poze w kesyon w ap vin di m poukisa? Poukisa nou oblije ap fè m pase mizè konsa? Bon, lè fè w pase mizè a menm, kiyès ki paran w menm? Papi m pa isit. Kote l ye? Li pa isit. Ki nan ki peyi l ye? M pa konnen non. Kon w pa konnen, ou pa, e pa pou ou pa konn nan ki peyi l ye. E m ap pale avè w menm. Kisa w bezwen ankò? Nan ki peyi papa w ye menm? Mwen pa konnen. Kon w pa konnen an menm? Nan m ap pouse w desann kalòt wi. Ok, Etazini. Ah ok. E alò m al dèyè gran chèf la la, m ap fè l vin koresponn avè w, tande. Koresponn avè m pou l fè kisa? Kòman koresponn? Yo, pa konsa pou w pale a moun non men. Ok, talè, poukisa nou kidnape m la menm? Bon, poukisa m kidnape w la? Poukisa? Èske kòm. Èske w gen kesyon sa pou poze? Wi, m genyen paske nou kidnape m. Kòman w pale a moun tande? M pa vle video a ki la pou m pa pale avè m tande. Men mwen pa fè anyen ki mal. Wè m pa dèyè chèf la pou w tande, m pa dèyè l pou w. Oh, oh, sa k ap pran Zazou la? Sa pa janm pa sou. Woy! Woy! Zazou! Woy! Zazou! Zazou non! Non Zazou! Non Zazou! Zazou non! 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 Zazou! Non! Sa k pase? Sa k pase yo di wi chèf pale avè w. Pase. E ou konn poukisa w la? Ou konn poukisa w la? Non. N ap pran moun pou kaka nan zòn nan. N ap pran moun pou kaka nan zòn nan. E yo menm sa ye. N ap trip sou moun nan zòn nan. Ap byen vire, rete nan bèl kay. Ap fè kaka. Papa w lòt bò. Ban m nimewo papa w. Li pa la ankò wi. Ban m nimewo papa w. 801 867 46 49. Priye Bondye pou papa w pran tèt mwen apèl la tande, sinon m ap fout ou pil kalòt baz. Ka met pil atè non. Alo? Wi. Ban m di w baz. M pa nan pil tenten nan, m pa nan tenten nan avè w. Yo, pitit fi w nan men m la aktyèlman la. Si w bezwen prèv, ban m fè w tande. Pale avè w. Papa. Yo, wè, ban m di w, m ba w 48 è. Ok? Pou voye, m bezwen 50 000 dola la aktyèlman la. Ok? Si pou jwenn pitit fi w la, w ap voye 50 000 dola. Yeah. Ok. Mesye, ou ka deyò la, papa w oblije fè yon bagay pou ou wi. E lè w pral wè si papa w renmen w tout bon. Se pou sa. Ok. Si papa w pa voye kòb la nan dat nou bay li a, cheri w ap anpil kou wi. W ap kale anpil wi. Fi, sispann fè makak la. Yo, bay manzè yon ti dlo. Bay manzè yon ti dlo pou l bwè. Bwè dlo a. Fout bwè dlo a, fout bwè dlo a. Aprè sa, pot manje bay manzè menm tou. N ap fè kaka, fè kaka, nou vire nan zòn nan la. Vide dlo atè la. Siveye manzè menm. Ok? Oblije. Bon pou m lago la. Bon kòb poko antre ap di m mèsi m ap ka lago. Non kòb la ap vin avan. Apre sa si w gen pou jere m ap jere m ap ba. Ou prese konprann nou an. Sa vle di nou menm nou nan zòn n ap byen vire, nou nan pi bèl kay bagay, epi nou menm epi tou nou menm menm n ap pase mizè atè a la. Ah mwen m pa vrèman gen kèk enfòmasyon ke m ka ba ou. Men sof ke gen yon bagay ki enpòtan, e pa kidnape yo kidnape Isabelle la ki enpòtan. W ale bòs mwen, depi tann dat lè w kite m la Isabelle, ou fè biden Isabelle tonbe. Ey frè poze papa. Ou wè si se konsa w ap pale, m ap ba w tò. Ey, talè, talè, talè. Epi biden pa m nan pa m tonbe. Ebyen, si m byen konprann, se resò de Biden nan ki koz yo fè kidnape pitit fi m nan. Samantha! Mande, mande misye! Samantha! Oh, e pa ou te kite la on zanmi. Li bay zanmi, zanmi an plis enpòtans ke nou. Depi lè Isabelle timoun a Samantha. Kounya la, dènyèman mwen menm m ka pa menm ka di w byen. Gon moun ki di m gon masonlòj ki zanmi Jerry, Jerry, Jerry e masonlòj. Ou te konn Jerry tout papa. Jerry di m. Talè, talè. On bagay vè. Isabelle t ap gon ji la, se Samantha ki te met pwazon pou li. Se Bondye ki te fè m te teke l. Non, talè, talè, talè. N a rive sou sijè sa talè. N a rive, n a rive sou li. E, an palan de sa, sa vle di tout kòb yo gen de gason nan kay, e sou non Samantha ou voye yo? Sou non Isabelle. Sou non Isabelle, Eh, talè, mesye, mesye. Sou non Isabelle ou voye yo? Mesye, talè, m pa konprann. E, lè Samantha la, se de ti mamit diri. Diri sèlman Isabelle. Pou nou twa, wi. Mesye, ou wè la, m nan faz serye. M pa ka nan yon peryòd kote ke yo kidnape pitit mwen, ti sè w, ti kouzin ou, pou se sa n ap pale nan zòrèy mwen? Ebyen mesye di m byen si se nou fè kidnape l. Non. Talè. Ede nou. Sa vle di la, li pa konn mizè nou t ap pase yo. Yo, pa kesyon mizè. Yo, ekout, se pa sa ki enpòtan pou mwen. Ou wè sa ki pli enpòtan an, se ke mwen deplase, mwen kite pitit fi mwen la ansanm avè w antanke frè, li avè w antanke kouzen. Si e sèlman si gen yon pwoteksyon pou bay, premye pwoteksyon dwe sòti bò kote nou. Kounye a m pa gen pwoblèm. Ayiti se yon peyi ki frajil, so m pa la, mwen Etazini, se nòmal ka gen yon bagay ki pase. Men m pa ka vini olye ke pou n ede m jere ka a, se plent n ap pote m, men sa k te pase, men sesi, men sela, e kòmsi m ta di w n ap rejwi nan malè a. Bon, Isabelle pa konnen nou kòm frè, kòm kouzen. Isabelle jounen l fè deyò nan lari bòdè men. Yo! Ou konn sa k ban m plis pwoblèm nan? Donk bòdè men, mande misye bòdè men. W ap pale avè m antanke papa ou rele m bòdè? Mande misye. Ou menm bòdè men nan? Non, misye ap pale. Non, misye fòkè. Misye, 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 e pa ou non. Misye, ok. A pale. Ey, talè, talè. Bon, mesye, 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 tande. Talè, ban m di yon dènye bagay. Mesye, ban m di yon dènye bagay pou n fini. Mesye, konsa sa pase, wè isi an, nou lakay mwen. Se mwen k ap dirije. Tout bèkè ke n ap pale devan nou la, youn pa enterese m. Ou konn kisa ki enterese m la? Yo kidnape pitit fi m, ki se fanmi nou, ki se san nou. E m vrèman sezi m vin la a, pandan ke m pran nouvèl la, m rantre sou tèt sou Etazini, menm madanm m pa ka fè m fè anyen, kounye a pou m wè sa m ka fè, epi pandan m vini la se sa m ap fè nan tèt mwen? Mesye, ebyen, vin gade sa kondisyon pou m fè kidnape pitit mwen an. Ey, misye ap pale. Ah, non, mesye, mesye. Ey, ban m di w. Wè Izabèl, Izabèl konn ap soti la menm kote nou pa konn kote l ale. Kòman w fè n Se paske nou pa gason. Si nou te gason nou nan yon kay, nou konnen ke se ti fi li ye, nou pa t ap janm kite l deplase nou pa konnen. Kounye a mwen vin la pou m bagay k ap pase, olye ke moun gen sitiyasyon, n ap pote plent, mwen se ke se lòt bagay ki W ap pale m de bagay Biden. Biden ou an kou wi frè. Si yo poko wè pa mwen menm non. Ah, chita, si nan kou, chita. Bon, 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 Sa vle di kounye a lè pou ap griyen pèl dò devan m se paske Biden nan kou. Ah, bon, pa Biden bon, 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 kounye a la, bon, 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 Isabelle pa fè jounen nan kay. Isabelle gon zanmi ki rele Samantha, ou sonje Samantha depi lontan. Isabelle se leve granm maten pa fè travay la li gentan pati. Oh my gosh. Isabelle ap antre a 7, 8 è di swa. Tout kòb Isabelle genyen se fè konplo a. Dènyèman m tande yo ta pral fè konplo pou y al nan pisin li menm ak zanmi an. Ok. Ou wè zanmi sa a papa? Li tiye pwòp pitit li, pwòp sè l. Pwòp sè l. Frè a di m sa talè, frè a di m sa menm nan telefòn. Pa gen pwoblèm. Poukisa se kounye a w ap ban m tout enfòmasyon sa yo, ou pa t janm mwen nan telefòn menm yon jou pou w di m papa men sa k ap pase, men kisa, men kisa. Se jodi an l ap lè w kidnape l ap ban m tout bagay sa? Mesye, lèse m di nou yon bagay. M pa gen pwoblèm. Nou gentan ansanm. Pou youn yon rezon, pou yon lòt, m pa ka fè nou mal. Sèl fason pou fè nou mal, sof si dwèt nou tranpe nan sa k rive pitit mwen an. Men dwèt nou pa tranpe, nou pa gen anyen ansanm avè nou. Ou konn sa bagay m bezwen lakay nou, mesye? M pa bezwen m pale anpil. Se mete men ansanm avè m pou m kapab refè pitit mwen an tounen. Epi vini ke l vini, m ap fè tout sa ki nesesè lan, kòm se li k move je a, e sa m santi, m ap retire l, m pral avè l. Epi, e nou? Nou ka rete toujou, m a regle afè pa nou aprè. Dènye bagay ke m ap di nan dosye sa, Banm serye mwen menm. Ou sonje pandan li tap di Biden Isabelle la tonbe a? Pat sonje Isabelle te di. Li pap di pyès moun sa. Non, Isabelle ou di, ou sanble di, ou pap di, pa di zanmi sa. Sa w konn Isabelle di? Isabelle di ti tèt zen sa, li pa ka pa di Samantha. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sa vle di la si w konnen, ou bezwen Samantha pou yo, ou mèt al chèche Samantha. Ok. Samantha pa ka. Samantha pran mikwofòn. Samantha pa ka pa konplis. La di Isabelle pral pati wi. Samantha pa ka pa konplis. Banm fin regle afè pitit mwen an, ma regle afè Samantha. Mesye, konn sa ki enpòtan an, deja m vini m pa jwenn gran frè m nan la. Asirman tou al andeyò, pa vre? Misye gentan al nan travay. Enben, pa gen pwoblèm. Jou yo kidnape Isabelle la, jou a misye gentan nan machin pral travay. Enben, pa gen pwoblèm. Donk, banm jere sa m gen pou m jere a. Sa m gen pou m jere avè nou, ma jere l aprè. Ok, mesye? Ebyen, mwen vin la menm, m salye yo mwen, fini nan yon sèl bagay la. Sa m gen bon moun men. Mesye, anfen, tèt mwen ap fè m mal. Kite m poze, dayè m ta sipoze al la kot m al fè retrè a, pou m ka konn sa m ap fè. An atandan, ban m mentni kontak pou m ka konn sa m ap fè. Dakò, mesye? Mèsi anpil, men sèl bagay m pa apresye lakay nou, nou pa montre m nou genyen sansiblite familyal ditou. Nou pa dwe jije. Franchman. Isabelle non men misye fè anpil. Sa w di m la menn? Hey! Se konsa, konsa m gen pwòp sè m ki malfektè? Anben ok, pa gen pwoblèm baz. Samantha! Kote l ye la? Samantha! Samantha wi. Samantha. Wi. Ou konn sa w fè? Se. Vin non. Kòman ye la frè? M anfòm. E ban m di w yon pawòl. Konsa w te malfektè la? Kòman sa? Ou te ka tiye m anndan kay la tou wi. Ban m di w yon pawòl. Ou gen pwòp sè w ki mouri sou konsyans ou. Daprè enfo m konnen, bon, e pa sèl koz sa ou fè nan zòn nan. E ban m di w sa, ban m di w yon pawòl Samantha. Ou gen kè ou fè, ou kapab di ou kite pwòp sè w mouri sou konsyans ou. M poko janm konprann sa w ap di la. Eksplike m byen sa w ap di m nan. Ou vle di m e pa pa rapò a ou menm ki fè sò la mouri, ti sè nou an mouri? Ki prèv ou gen? Ban m prèv la non. Gèt, gad, je l chèch ankò wi menn. Ou soumoun anpil wi. Ou pa ka m pi gran pase w w ap di je m chèch anpil. Chèf la, mesye. Ok. Ok. Ok, sa poko derape non, pa derape non talè. Ok, talè, m fon bagay. Ban m rele misye. Nou p ap oblije desann al pran bagay yo, n ap rele misye. Wi, li t ap enpòtan. Yeah. Alo? Alo? Wi, wi, m kote a wi. Yo, ban m di w, chanjman plan. Gade, ou mèt pran bagay la. Pran bagay ou te vote a, deplase m ap kominike w pandan nan wout la, m ap di w ki kote pou w ye. N ap kontre sou yon lòt, nan yon lòt kote, nan yon lòt lokalite. Bon, men kòman, waw. Fanmi, ou konn sa k pase, se pitit mwen m bezwen. Deja ou fè m vin yon kote pou kò m, pou m depoze yon bagay, menm ou fè m fin depoze kounye a ou rele m ou di m konsa ke fòk mwen kapab retounen ansanm avèk ou, w ap ban m yon lòt andwa. So, bagay yo pa fèt konsa, brother. Yo, e mwen ki di w, e mwen ki di w. Yo, m te gentan ba w yon kote, m pa gen pwoblèm. M te gentan ba w yon kote, w ap fè egzakteman sa m di w la. E mwen ki chèf la. W ap obeyi. Ah. Ok, pandan w nan wout la, m ap voye yon kominike ba ou, epi m ap di w egzakteman kote n ap jwenn. Epi w ap tou jwenn pitit fi w menm. Yeah. Enben ok, deplase. N ap tann ou. Enben ok. Enben ok. Nou al lòt kote a. Yon lavi mesye. Ayiti son pwoblèm mesye, son pwoblèm. Anfen. Ok. Yo, ann deplase. Ann al lòt kote a. Yeah. Kote w pral la? Bon apèn m pral fè la wi menn. Pral ki kote? Bon sè m mouri menn. Yo e pa m pa tèlman nan pale la tande. Ebyen kote w vin la menm? Sa w fè m? Pou m di w konsa ke nou pap ka kontinye ankò. Ki mele m? E èks ou ye? Sa m fè pou sa? M ap gen m bò ti la sa m ap toujou jwenn. Ki mele m? Yo a paske. Kòman sa? W ap pouse m menn. Kòman m pa pouse w la? Ban m di w, ou vyole sè w. M pa t janm konn se yon kaka kleren w te ye, m pa t janm konn se yon vakabon w te ye tou non. Ah e jan de moun konsa w te ye? Gon sèl bagay ke m pa ka pran anndan la. Manti. Oh Ban m di w cheri a. Avanse. Oh ya men sa ki. Ah pa mwen menm. Wè. W ap fè m ri. Bliye m, bliye m tande. Bliye m. Ki mele, men ex ou ye. Apre sa ou pa menm dous men gen to rete. mande tout moun pou audience, m pa ka jwenn li non. Kounye a m pa gon zanmi nan zòn nan, kiyès m panse m ta pral mande pou li la ankò? Lè misye vini avèk ou. Wout? Wout kisa? Tout rete lekòl la. Papa! Rete la dèyè m la tifi. Papa! Rete nan wòl ou menm. Rete nan wòl ou wi. Rete nan wòl ou. Non, pa tire, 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 baz. Ok? Men pitit, men pitit ou. Men pitit ou. Baz, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Mache. Se yon bon, anfen. Hey, bay bwa! Yo, m la, wi, men. Sa fèt la. Bòdè men vini, bòdè. Sa k ap fèt la? Chita la non. Men papa m la, bay bwa. Papa? Kòman w ye, tonton? Gad jan misye fre, men. Yo, a wè lè m t ap pale avè w la, m te wè w pi lèd, wi. Kounya men genlè paske Isabelle lage a bòdè men misye fre bòdè. Ey, ou pa janm di m kòman ou te ye lòt bò a, travay ou, Pa gen pwoblèm. Ou poze m. Paske ou konnen ou te an kòlè tou, jan ou te parèt sou nou an, nou pa t ka di. Se vre bòdè men. Ok, ok. Ou menm Isabelle la, ou vin nan ou pa salye m bòdè. Oh, e pa ou menm ki vin jwenn mwen la? Ou poze m yon bèl kesyon. E kesyon ou poze m nan, m pa gen pwoblèm m reponn ou. Se fanmi m nou ye, n ap pale avè m, m pa gen pwoblèm m reponn nenpòt kesyon ke n poze m nan. Men mwen m gen yon lòt kesyon ki pi enpòtan m anvi poze n mesye. An reyalite mesye, nou pa janm benyen? Se fanmi nou ye, nou ka bay blag. Nou ka bay blag. Pa gen pwoblèm. Men kounya se yon rezon pou bwochi siyon, inifòm sou ou, jan w te ye a, menm jan. Bon, mesye, ann serye. Si m ta bay, m pa t ap benyen nèt. Menm pye yo santi maya tou wi. Yo pa pran moun sa lòt de ane mesye. Papa. Bon m di w yon bagay. M fè twalèt mwen wi men. M fè twalèt mwen. Depi kilè Isabelle achte rad pou nou? M fè twalèt mwen. Enben ok, dakò, dakò, dakò. Bon, ann pale pawòl ki serye. Ann pale pawòl ki serye. Ok, timoun gon bagay m anvi di papi m. Wi pitit fi m, pale avè m. Papa, ban m vire. Kòb li pral mande w. E menm ke m te mande l kòb sa, sa te ka. Ou wè kòb la, Isabelle vòlè l avè l. Isabelle ta vòlè l avè l. M remake ke lè m te ansanm avèk mesye yo, epi fason ke ou vini, kòmsi, tankou nou de a, kòmsi se de moun ki rekonèt, paske jan w gade l epi li menm tou an menm tan. Bandi yo, nèg gang tou. Wi, chèf la. Ou ye nan gang tou? Bon, Ou pa janm konnen, li te ka nan gang tou. Pitit fi m, jodi a m ap devwale nou yon gwo sekrè. Yon sekrè ke m te kenbe pou mwen, ke m panse te kapab gen yon chanjman, malerezman, sa vin parèt pi mal. Jenòm ki te kidnape w la, ou wè m te bay souflèt la, se gran frè w. Kisa? Genlè w pa tande y ap pale bagay serye. Mesye, bay tchalon. Ou pa konn lè tonton. Mesye tonton. Sa yo sou pa yo tout santi ma. Sa fè, sa fè, sa fè. Tonton m ba di e ou menm k ap. Mesye, mesye. Ou pa pouse non, ou pa Mesye, mwen la. Ou pa fè l ban mwen. Kiyès? Kiyès k ap pouse la? E pa pitit mwen an. Mesye, yo, mesye, pitit fi m poze m yon kesyon. Fè silans pou m ka reponn. Anben, sa yo sou mwen. Wè tonton, sa e paran e papa. Serye, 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 serye. Jenòm sa ki te kidnape w la, pitit fi m. Misye se gran frè w. Kisa? Ya, se premye pitit gason. Ay di. Talè, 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 talè. M poko konprann. Mwen ka pale ou vle tande oubyen w ap pale pou m tande? Wi, papi, m poko konprann non. Kòman sa se frè m? Men sa k pase, cheri. Misye se yon premye pitit ke m te genyen deyò. Men m te fè efò m te pran l kanmenm paske manman l mouri. Pandan misye te lakay mwen, li t ap devlope de seri de mœurs avèk des vices ke m pa t aksepte. Misye konn ap pran kòb mwen, misye konn ap deplase dè choz, tout ap pote m plent pou li. M pa konprann. Sa vle di nou jwenn yon parèy nou oubyen? Jan w wè a papa. Ay, ay, ay. Kite m kontinye, m ap tounen sou nou talè mesye. Kounya, yon dènye aksyon misye te fè, m te wè sa te twò grav, m te mete misye deyò. Mete l deyò pou mwen, m te panse se te meyè solisyon. Men se byen malere, sa retounen kont mwen pèmèt ke w abitye viktim sa. So, mwen oblije mande w eskiz bro. Men non papi, piske se pitit ou m pa twò te oblije aji avè l konsa non. Men non cheri, ou pa remake ke l te ka fè w plis mal, lè arive kidnape w, pa gen di l si yo pa ba w kou, si yo pa maltrete w. Ebyen misye pat gentan kenbe vizaj Isabelle papa, Isabelle potko gran. Li te ka fè plis. Isabelle te bebe. Te bebe, an e sa ke l pa konnen l. Men misye te kite zòn nan, anvan w pati. Wi, se sa k fè sa. Se genlè te elwanye l. Men jis ki bò ou sot pran Isabelle? Nan zòn Kanapevè? Bon, monchè, se kote nèg yo ap dirije yo, frè m. Kote nèg yo ap dirije, m pa byen site non sa. Kote nèg yo ap dirije yo. Men priyorite a, se ke nou la. Donk, nou oblije bay misye vag. M mande w eskiz. Men sèl bagay m pwomèt ou, lè m fin mete nou tout an sekirite, m asire nou oke, m ap pouswiv misye pa lajistis. Ou konnen tout sa ki rive yo se akoz de ou menm? Wi pitit mwen, m aksepte se akoz de mwen. Men se pa mwen menm ki ba l mès defo ke l gen yo. Fò w bay verite kòman fè, kiyès ki te fè yo kidnape w? M pa konnen, m pa konnen. A kiyès ou te? A kiyès? Papa wè si l pa di w kiyès, mwen menm m ap di kiyès. Samantha! Èske ou konnen byen e Samantha ki fè kidnape w? Ok, lè w nan lari ou konn a Samantha, kiyès? Pouki se Samantha nou mete? Papa, lè yo kidnape l la, yo toulède a nan wout la, poukisa w pa t pran Samantha? Nou te tande nouvèl la. Jerry te Sèl li yo pran. Jerry te. Sèl li yo pran. Kòman yo pa fè Samantha menm yon kout zam Samantha pa pran. Enben pa gen pwoblèm. Mennen M ap fin fè sa ki fèt la. Pwovèb granmoun nan di, bèt ki gen ke pa janbe dife. Si w ap antre nan batay, se asire ke ou pliye ke w anba vant ou. Priyorite an se mete nou an sekirite, epi aprè sa mwen menm m ap gade kòman m ap pral jere ka a avèk ni Samantha n ap pale m nan, ni moun ki te kidnape l. Pa vle wè. Pouki se Samantha yo mete papa? Se jiska no jou, m poko gen prèv, men m konnen m gen pou m sa. Wi, kite yo a pale. L ap sibi sa l merite sibi an di manyè lajistis. Ki bagay prizon sa? Kite yo a pale monchè. Ok. Prizon. Mesye nou konnen ke pitit fi m, Dalene te gentan tonbe deja. Donk, pandan ke m gen pou m ale la dimanch si Dye ve, m ap tou ale ansanm avèk li. W ap kite nou la? Pou nou menm ki la a, m pa konnen ki entansyon jenòm nan ka genyen nan tèt li ankò pou nou. Pou sela, mwen gentan peye pou yo mete viza Sendomeng pou nou. Ayayay. Sa ki la? Gad papa m bwòdè! E pa kote blan. Gad papa m non men! E m konn wè ti blan lòt kote. Gad papa m bwòdè men! Yo wouy! M ap voye nou ale Sendomeng. Gad papa m men! Ya, m ap voye nou ale Sendomeng. Jan m bezwen renmen yon blan isi. Wi, tout posib. Sèl bagay ou gwòs li pou ou sèl. M pa bezwen okipe. Ak gwòs la. Yes. Bon yo gen kòb. M pa bezwen, m pa bezwen voye kòb mwen ankò. Ak gwòs la. Ban m avanse. E ou gwòs on Silvouplè, ban m avanse. Ok, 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 papi. Wi, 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 pitit fi m. Wè kòmsi jan de ti mesye ap rejwi a. M pa fin renmen l. M gen yon gran frè ke m pa leve ansanm avèk li e li menm avèk kidnapè. Ou nan koripsyon, ou al nan koripsyon. Ayy di Ah, papa, ou al nan koripsyon. Malgre tout mal li fè. Pitit fi m, Ou nan koripsyon. Pa gen pwoblèm. Sa w ta renmen papi fè a, n ap fè l. Men sa ki an priyorite a pou le moman, se deplase nou mete nou an sekirite. Ok? Donk, m pral avè w dimanch si Dye ve. Ok, n ap vwayaje ansanm, nou prale USA. Epi mesye yo, m ap voye yo Sendomeng. Sa w di ke, sa w di a? Wè. Ou pa ban mwen. Si, pale mo. Ayiti, ou. Pou moun. Ayiti, pou moun fò. Pale mo, met wa. Tout sa yo. Papi, men leve chèz la tou, wi. Non, non. Oh, wi. Ah, wi. Sa e pou l ka gade vizaj li bèl. Li pral Etazini. Di yon mo non. Kisa pou m di a? Jan bagay la ye la, ebyen. Papi, ou pa mete l tou? Nou pral Sendomeng. Li pral Etazini. Ok, pale mo. Ebyen. Li prale Sendomeng. M panse sa. Sendomeng pa bon pou ou? Hein? Sendomeng pa bon pou ou? Mwen renmen l wi. Ayiti nou de ak pral. Nou ka kontinye ap pale. Antouka, prepare, pa gen pwoblèm. Deyò. Pa gen pwoblèm, mesye. M poko fini avè nou non. Bon, pitit fi m, ann antre non. N al fin prepare malèt nou paske m gen vòl bonè pou demen dimanch lan pou nou ka prale. Dakò? Tout sa ki gen pou diskite, n ap diskite yo aprè. Ou konnen papi renmen w anpil, pa vre cheri? Ou pa kontan, ou pa kontan papi renmen w? Wi. Ebyen, ann ale cheri. N al prepare nou pou n ka. Ou tèlman kontan papi menm sandal pa met nan pye w. Pa vre?